Bonjour et bonsoir pou nou tout. Nou kontan rejwenn nou nan nouvèl videyo sa. Non pa mwen, se Delou. Espace Info TV te sitiye li nan yon zòn ki enpe rekile de komin Monwi. Nou te rankontre kèk sitwayen nan zòn nan ki pral pale nou de evolisyon zòn nan. M ap envite ou menm ki poko abòne avèk chèn sa, silvouplè, se moman ki vrèman opòten pou fè sa. Men sonje, lè ke ou fin abòne, aktive bouton notifikasyon an pou kapab notifye chak fwa gen yon videyo poste sou chèn sa. Pataje l otan de fwa ke ou kapab pou mesaj la kapab rive pi lwen. Ann nou al tande kòman sitwayen yo menm yo te nan mikwo Espace Info TV. Alò, mwen menm se Kazèk Grégoire Louissaint. Mwen menm se Steven Pierre Augustil, pastè. Èske ou ka fè yon ti deskripsyon de zòn nan, zòn Nivwa? Fè yon ti pale nou de zòn nan. Pou zòn nan, e bon, petèt o nivo agrikilti avan, e agrikilti a, bon, sa mache enpe pa rapò avèk peyizan yo, pa gen yon bank agrikòl, se òganizasyon ki ap ede yo defwa ki fè yo enpe. Paske sitou nan moman yo, depi se moman travay yo, moun yo se y al achte semans byen lwen, byen chè, lè konsa. E se òganizasyon defwa ki ba yo kout men, lè sa ki enpe ede yo o nivo agrikilti a. Ok, kesyon sa nou pral poze avèk pastè Oristil. Alò, sou baz edikasyon, kòman sa fonksyone nan zòn Nivwa? E mwen menm se pastè Oristil. Alò, mwen travay nan domèn e òganizasyonèl tou osi. E nan nivo edikasyon, nou kapab di zòn nan, se yon zòn ki rekile avèk distans, se premye seksyon nan nouvèl komin Monri. Alò, se yon nouvèl premye seksyon tou. E pou edikasyon, e nou te vrèman fèb. Men pou jodi a, se plis ou mwen, paske nou vin gen yon lekòl e nasyonal, kote ke lekòl la vin nasyonalize. Alò, vin genyen de lòt lekòl nan kominote a, edikasyon, e nou kapab di, petèt peyizan yo pa gen ase de mwayen pou sipòte timoun yo nan nivo edikatif lan, paske e lè rekòt yo pèdi, bèt di w se tèt chaje, paske se de agrikilti yo viv nan zòn nan, e agrikilti se pi gwo bout, e se de li yo viv, sa di si lapli pa tonbe, enben, mèt di w tout bagay pèdi, konsa tou w ap jwenn machann, moun yo k ap fè komès, toujou gen ti pwoblèm. E alò nou te genyen yon, nou gen yon gwo òganizasyon nan zòn nan ki konn sipòte moun yo, men pa rapò avèk jan peyi a vin ye a, mèt di w tout bagay tonbe a lo. Se vre nou gen lokal, nou gen lòt bagay, nou gen veso pou semans, pou lòt, men anyen, anyen pa estoke, se byen lwen pou moun yo soti avèk e grenn pou yo vin plante. E nan moman sa menm pa gen lapli. On ta di nan moman sa, se yon moman depi, e lè n di pa gen lapli, li jwe tout e wòl nan nivo ni e edikasyon an, ni agrikilti an, ni moun k ap fè komès yo, sa vle di tout rantre nan menm sektè a, sa vle di vin santi zòn nan trè vilnerab nan sans sa, e pou ke nivo a lekòl yo rive jiska nevyèm ane. E ane sa nou gen yon lekòl ki mete NS 1, men sa pa twò mache, men kanmenm y ap gade kòman yo ka fè pou kapab genyen plis nivo edikatif ka moute pi wo. Ok, e ou te pale de yon òganizasyon ki konn ede peyizan yo, e ki wòl ke l te jwe menm, ki wòl primòdyal ke l te jwe pandan ke l t ap ede peyizan yo? Ki sa l te fè pou l te ede peyizan yo jwenn sipò pou travay? Alò, wòl òganizasyon sa nan zòn nan, se te li fè sosyal, alò travay sou 5 gran domèn, agrikilti, sante, edikasyon, epi kominotè, epi li travay tou sou sektè òganizasyon. Sa vle di ke jesyon de konfli, lè gen de pwoblèm nan zòn nan, nou rezoud yo. E te genyen, li te repati pa gwoupman, kote ke gwoup sa yo te gen de kredi nan men. Te gen kredi semans, kredi, medam yo konn jwenn yon ti bagay tou fè komès. Men pa rapò avèk peyi a ki vin nan sitiyasyon sa a, pa genyen lòt enstitisyon yo, ONG yo ki la, k ap travay avè nou ankò. Tout moun ale, m kapab di depi 2018, 2019, e nou lage pou kont nou. Konprann se nou k ap fè efò nan zòn nan pou nou kenbe peyizan yo, ou konprann, men òganizasyon an li sanse desann, ou konprann, li desann. Toujou gen ti anbriyon, men li desann nan nivo li te konn sipòte manm yo, li te konn fè kredi avèk yo. Sa vle di, an ta di bagay sa yo tonbe a lo. Bagay sa yo tonbe a lo, paske lè peyi a bloke, tout sa nou te genyen, se li moun yo manje. Enben, se kòmsi w ap wè semans, tout lòt bagay. E tout bagay, jan w wè peyi a ye a, sa di se konsa, peyizan an li menm, li pa ka al nan mache, li pa ka deplase. Enben, òganizasyon an, li toujou sipòte moun yo nan nivo sa. Men pou jodi an, sa vle di ke lokal yo rete, nou genyen de kote nou konn jere semans pou òganizasyon an. Nou kapab di nou gen plizyè silo. Men sa nan silo nou. Tout a vid. Nan lè sa yo, silo yo konn chaje bagay, grenn pou peyizan yo, nan moman bagay yo pi mal. Men pou jodi an, tout bagay a vid. Paske pa gen mache, pa gen deplasman. Tout moun nan prizon. E èske nou ka konnen non òganizasyon sa a? Wi, se OPD 8, se Òganizasyon Gwoupman Peyizan pou Devlòpman, uityèm seksyon. Alò, lè sa se te uityèm seksyon, men jodi an, yo tradui l kòm premye seksyon. E vwala. Kesyon sa se Kazèk la ki pral reponn li. E nou wè zòn nan se yon zòn ki pa gen dispansè, ki pa gen lopital. Lè gen moun malad nan zòn nan, pa ki mwayen de transpò ke nou itilize pou yo kapab ale lopital? E se yon bèl kesyon. Zòn nan pa gen dispansè, pa gen sant de sante anlè nan zòn nan menm. Lè moun yo malad, se pote sou branka alepòk, sitou medam ki ap akouche yo. Se sou branka, defwa moun mouri nan wout, yo rive nan wout yo mouri paske yo fè twòp tan nan wout pa rapò avèk trajè a. Men kounye a, li plizoumwen pa rapò avèk wout la ki vin yon ti jan amelyore, kounye a lè yon moun malad, yo pran l sou moto kouri gentan rive lopital avè l. Sa pa anpeche tou pou moun nan pa mouri nan wout pa rapò avèk sakad e fatig wout la tou sa. Men, pwoblèm dispansè a li primòdyal pou nou nan kominote sa. Paske nou te gen pwoblèm dlo, pwoblèm dlo a vin rezoud li enpe. Men, dispansè a la sa, se nou pa gen kote pou moun pran premye swen si gen pwoblèm nan zòn nan. Se petèt se desann ale anba Kiskeya oubyen Osapo, Senmak, lè konsa. Se yon long distans. Ok, bèl repons. E kesyon sa prale pou pastè Steven. E nan zòn Nivwa, ki pwojè ki vini nan zòn nan, ki reyalize epi ki pote fwi, ki bay bon rezilta avèk popilasyon? Bon, pou zòn Nivwa, alò pwojè nou genyen ki reyalize, ki pote fwi, nou ta kapab di, se te de bagay ki te konn fèt avèk manm òganizasyon, avèk òganizasyon. Nou te genyen pwogram agrikilti, nou te genyen, jan nou di lan, nou te gen yon pwogram avèk Mercy Corps, e sa te vrèman pote fwi pou kominote a. Paske nou te konn fè kèk mi sèk nan zòn nan kote wòch yo, kote tè yo te konn ale. Enben, kounye a, plizoumwen, ou kapab wè kote peyizan yo plante pyebwa. Enben, nou genyen yon vrèman enpe nan kouvèti vejetal la ki plizoumwen. E la, nou kapab di, nou reyalize, pase avan, tout tè te kale, tout tè yo te kale, men jodi a, nou gen anpil pyebwa ki nan zòn nan. Petèt, son sèl bagay k ap ban nou pwoblèm nan, se elvaj lib la. Elvaj lib lan, se li ki yon gwo bagay. Nou pran inisyativ pou ke nou bloke sa. Epi pou ke si peyi a, e depi peyi a vin kòrèk, gen stabilite, enben kounye a nou menm pou nou mobilize peyizan yo, epi pou nou kontinye fè travay nou t ap fè a, Men, pi gwo bagay nou reyalize, se lekòl nasyonal la. E lekòl nasyonal la, se pi gwo pwojè zòn nan reyisi. Lè ou pale de elvaj lib, de kisa ke ou vle pale? Sa vle di ke lè moun yo fin rekòlte, pa egzanp, nou gen yon kilti nou fè nan zòn nan, nou fè kilti mayi, pitimi, pwa kongo, e pwa, gwo pwa. Aprè yo fin rekòlte bagay sa yo, epi ou jwenn de moun gen tandans pou lage bèt yo. Pou lage bèt yo, sa vle di gen espas ki pa travay, epi yo lage bèt yo. E lè sa ou konnen pa genyen twòp tèren pou bèt yo gade, enben gen de moun ki fè elvaj lib, yo lage bèt yo. Men konsa tou, nou toujou mete presyon, nou rete ak kazèk la, mete presyon, epi pa genyen twòp bèt ki lage nan zòn nan, pou moun yo ka toujou omwen sipòte tèt yo. Ok, e m panse ke nou fini. Èske nou gen yon bagay ke nou pral ajoute e pou nou ka fini videyo a ant nou de a? M pa konnen. Èske nou gen yon mesaj ke nou vle fè pase? Ke n ta genyen pou n ta ajoute, nou toujou ap frape pòt pou ke sa ki primòdyal pou nou nan zòn nan, nan kominote a, nan seksyon an, pou wè si n te ka genyen yo, tankou dispansè, e se yon gwo moso, e sitou nou sot gen yon bon samariten ki responsab yon misyon an Ayiti ki te vin fè yon amelyorasyon nan wout la pou nou, se mesye Frantz Vallier, e se yon kout chapo paske wout nou pa t bon menm menm, men kounye a la, o nivo dlo, nou gen dlo a pasab, wout la pasab, men nou toujou ap fè kèk kòt sou bagay wout la pou nou kapab kenbe wout la e anfòm toujou. Men kounye a, se sa ke n ap mande kèlkeswa bon samariten ki genyen yo, kote yo konnen yo ka ede n frape pòt pou wè si n te ka jwenn yon kout men nan dispansè nou vle mete nan zòn nan, l ap bon pou nou anpil. Èske nou vle, èske nou gen yon nimewo telefòn nou ka ajoute nan videyo a si gen yon moun vle? E nou gen nimewo telefòn nou ka bay 43 84 50 36 epi 38 97 28 14. Se de nimewo sa yo, 43 84 50 36 epi nou gen 38 97 28 14. E nou ka, wi, 43 36 17 57. 43 36 17 57. Alò, si gen yon bon samariten ki ta ede nou, nou ka rele nou, kontakte nou sou nimewo sa yo. Alò, genyen yon gwo bagay nou genyen nan, nou ta renmen ajoute, se kesyon agrikilti an, se youn nan resous ki kenbe peyizan yo nan zòn nan. Alò, si ta gen posibilite pou ke yon bon samariten tou ta kapab pou amelyore sistèm e jan nou konn fè kredi nan zòn nan, jan nou konn bay moun yo e petèt semans e al chèche de bagay lòt kote, men e jodi an sa yo pa fasil pou nou, yo pa fasil pou nou, men se rekòmann sa nou ta ka fè pou ke ta genyen kèk zanmi nou e jan yo konn fè l deja, enben ki tounen rega yo vè agrikilti an, epi pou nou ta di enben n ap pote yon sipò nan agrikilti. Paske nou gen anpil nan moun yo, gen moun k al Sendomeng, gen moun ki deplase, men pi gwo bagay jodi a tout moun tounen nan baz lakay yo, tout moun tounen nan zòn nan. Se kòmsi gen plis bouch ki pou manje, men gen mwens aktivite pou moun manje. Sa vle di si ta gen yon bagay konsa ki ta rive, se t ap vrèman amelyorasyon pou peyizan yo.